Selon KONA VIH sida, ki responsab pou bay moun ki gen sida yo swen Sendomeng, sòti rive 2020 a 2025, gen 1 489 703 moun ki enskri pou pran swen kont VIH. E chak 3 mwa gen 70 000 moun ki teste pozitif. De janvye 2025 a jen 2025, nan espas sèlman 6 mwa, gen 156 000 moun ki teste pozitif. Sa k ap pase konsa Sendomeng, kòman fè gen anpil moun konsa ki kontamine, e se poukisa se kounye a n ap konn bagay sa yo? Ebyen se gouvènman an ki te kache sa, paske yo pa t vle sa gen yon enpak sou aktivite touristik yo. Paske se nòmal, si yon gwoup de moun, moun ki renmen vizite toujou ap vizite peyi ki nan Karayib yo, epi yo ta tande konsa ke Sendomeng anpil moun enfekte, sa t ap yon ti jan mete moun nan sou gad, li ka fè menm ka fè moun nan deside ke m pa pral nan yon peyi konsa, m pa ka nan yon peyi ke chak kote m vire, m konnen sou 10 moun m ap jwenn yon moun ki gen sida. Sa se yon bagay k ap fè w gen laperèz. Menm si w konnen se pa nan men, pa nan manyen moun, se pa je nan je ou pran sida. Men malgre sa, se yon bagay k ap mete laperèz lakay moun. Ebyen gouvènman an te deside kache sa. Olye yo bay chif konbyen moun ki gen sida a, yo te desann sou li. Yo di ke se 76 000 moun ki enfekte e 23 ladan yo se Ayisyen. Sa ki pase, Dominiken yo ki vin tande sa, yo di, ebyen, si pa gen twòp moun ki enfekte vrèman, pa rapò avèk tout moun ki nan peyi a, 76 000 moun ki enfekte, yo kontinye ale fè ti dezòd yo san prezèvatif, epi yo leve yon bon maten. Lè KONA VIH sida ki responsab pou pran swen moun ki enfekte yo, lè yo wè gen twòp moun k ap pede vini, k ap teste pozitif, yo wè twòp moun k ap di ke wi, mwen teste pozitif, kounye a mwen vle pran medikaman, mwen vle pran swen tèt mwen, yo di non, fòk yo fè mesaj la pase. Se konsa gen kèk medya Sendomeng ki kòmanse ap pibliye sa, se sa fè nou menm nou vin konn sa jodi a. Alòske si gouvènman an pa t nan kache sa, li pa t nan kouvri sa, ti maleng nan, li te ekspoze l, li te ba l medikaman, kounye a li pa t ap vin tounen yon gwo maleng, yon gwo kansè nan kò yo. Paske nan moman an la, 1 milyon, plis de 1 400 000 moun enfekte nan yon peyi. Se vrèman grav, se vrèman laray. E sa mande tou pou nou menm Ayisyen, paske gen anpil Ayisyen ki Sendomeng, pou nou fè anpil atansyon, anpil pridans avèk moun n ap frekante. Li ta vrèman obligatwa, menm si w ta gen yon madanm ou nan kay, mari w nan kay, w ap sèvi ansanm avè l pou ta mete prezèvatif. Epi chak tan pou nou ta fè tchekòp pou nou konnen èske ou menm oubyen li menm pa enfekte. Paske jan bagay la prezante a, se yon ka ki vrèman grav. Fòk nou konnen tou, lè w gen sida, sa pa vle di lavi w fini. Sa pa vle di ke w pa ka fè tout aktivite w. Ou gen pou ale, al rann ou de kote ki la pou sa, epi pou pran tretman. Fòk nou konnen, se pa sèlman 1 489 703 moun ki enfekte Sendomeng. Sa se moun ki leve, ki chwazi, ki di, mwen pral pran tretman kont sa. Mwen teste pozitif, se vre, men gen lòt solisyon, mwen pral chache tretman. Ki enskri nan KONA VIH sida, ki la pou ba yo swen. Gen de moun ki pa menm konn si yo enfekte, sa vle di li plis toujou. Gen moun ki enfekte tou, ki wont pa rapò avèk diskriminasyon, move jan yo konnen yo pral jwenn, yo pa vle al enskri pou yo pran tretman. Sa vle di nou menm k ap gade m la, fòk nou veye je nou. Kit ou nan Sendomeng, kit ou Ayiti, ou konn w ap frekante moun, fòk nou veye, paske kay vwazen an se yon ti fwontyè ki separe nou. Prekosyon pa kapon, mete prezèvatif, al fè tès. W ap bezwen tann se lè w malad pou al gade pou wè si tout afè w an sante. Prekosyon pa kapon.